de tutelle ou pa de sa ke ou pa kapab ankò. E kòm de fèt, li a pwosede avèk ranplasman w. Osi senp ke sa. Mentnan, delege ou èd ou pral fè operasyon rabotaj pou Rolando, sa se dezòd sistematik. Nou pa tolere sa. Yo komisyone pa René Canard ou ankò kiyès ki ba yo komisyon? Non, sa se ministè de la jistis. Èske ou verifye otantisite dokiman ki nan men yo? Dosye l ap voye l, dosye l ap prale depoze nan ministè de la jistis pou la prezidans fè ba l komisyon. Alò, pase pa chemen kanal, pase pa chemen ministè de la jistis. Alò, mesye Ledoyen, m konnen anpil fwa, sitou nan, pou m pa di Jeremi, nan depatman Grandans lan, lè yon moun komèt, pa egzanp, vyòl, li toujou gen moun ki toujou al pale pou li, a, mesye entèl la, menm kote avè nou, se vwazen nou, nou wè l toutan, nou pa ka fè l nenpòt bagay, nou pa ta renmen l al nan prizon. Toujou gen presyon ki bay pa rapò a moun k ap vin fè demann de dezisteman an. M ta renmen konnen, èske si moun sa a, toutfwa li ta mete swa jij de pè ki pi pre l, paske pa tout moun ki gen opòtinite, posibilite pou desann isi a Jeremi, gen moun se nan lòt komin ou di mwens nan lòt seksyon kominal yo ye, men yo ta renmen kòmsi a alète lajistis. Toutfwa yo pa gen opòtinite pou yo vin jwenn, pou yo konnen se kote dwayen an pou yo vini, ou di mwens yo vin kote lòt enstans yo, yo yon ti jan pè. Kisa w ka di de sa? Nan tout entèvansyon ke nou fè deja, nan tout, nan depi o debi de entèvansyon n ap fè la, nou souliye l deja an palan. M ap di w li klè. Si tout moun te konnen, depi se yon moun ki komèt yon enfraksyon grav, li konnen pa gen pyès jij denstriksyon, pa gen pyès komisè, pa gen kenn aktè ki pral libere l kèlkeswa yo ta peye w milyon pou li, sa p ap janm fèt ankò. E se youn nan rezon m ap siyale l. Vyòl a repetisyon sa w wè k ap fèt la la, premyèman, se yon fenomèn sosyal e ke enstitisyon nan leta, depatman an sipoze kreye dè pwogram, m pa konnen, de sansibilizasyon, de vilgarizasyon pou ke kanmenm yo touche moun yo, men sitou pwopaje kesyon ke apati de kounye an, lè yon moun komèt yon betiz, komèt yon enfraksyon, lajan w p ap fè w sot deyò paske gen moun nan kay la. Lòske ou komèt yon vyòl e ke ou konnen ou gon paran, ou gon pwòch, ou gon moun ki laba petèt ki ka voye yon kòb pou ou, yo ka vann ou teren, yo ka vann ou bèf, yo ka vann sesi, yo ka vann sela pou mete w deyò. Lòt la li menm ki konnen efektivman entèl te vyole tifi a, m te viv sa, m te wè l, m te wè tout mizè lòt la pase nan fason yo t ap vyole l la. Si l deyò, m konnen l t ap pral kondane wi pou dizan, pou iks tan wi. Si l deyò, m konn se te yon bagay ki te grav wi, li menm li pral fè l tou. E li menm tou yo peye kòb pou li paske te gen yon dezisteman ki fèt e li vin deyò a, li pral wè ke se pa anyen, li pral retounen fè l toujou. Donk, kèlkeswa sitiyasyon ki ta prezante a, lòske moun nan komèt yon enfraksyon, ke aktè yo yo menm, yo fè tout sa k depan de yo, fè yo al tribinal pou jijman fèt. Si moun nan ap libere, l ap libere nan jijman. Si l ap kondane, l ap kondane nan jijman. M pa konn si m satisfè avèk kesyon w lan. Jiska prezan m ap tante konprann. Alò, ya, m konnen gen sou, an se ki konsène de konfli tèryen, m konnen anpil fwa sitou isit a Jeremi, yo toujou di jistis Jeremi an pouri, paske menm moun ki nan sistèm nan, yo kontribiye nan sa k ap pase an se ki konsène de konfli tèryen. M pa konnen kisa w ka di, paske yo di lè kouto pa grate manch li. M pa konnen èske ou gen yon enfòmasyon ou ta vle. Si m ta vle reponn ou nan fason, nan kesyon w poze a, m te kapab di, premyèman, Tout solisyon yo, yo dwe vini pa des décisions de justice. Lòske gen yon pwosè ki angaje pa rapò avèk yon fè ki te rive, solisyon an ap fèt atravè yon desizyon de jistis. E desizyon de jistis sa, fòk aktè yo yo menm, yo kwè nan lajistis pou pran desizyon ke yo dwe pran o pwofi de jiridiksyon an. Mentnan, tout sa ki an deyò de pwosè a, tout manèv delwayal, tout sa k ap fèt anba anba ki gen rapò.